Bonjou, bonswa, buenas tardes, buenos días. Jodi a mwen vin ansanm avèk kèk mouvman pou nou, kòman ou kapab travay ponyèt ou. E pati nou pral travay nan ponyèt lan, li se bisèp. E se yon bagay ki vrèman enpòtan pou kò nou, ki kapab kenbe sante nou an flèch. E m swete ke nou pran anpil pasyans e pou nou swiv ansanm avèk nou. Tankou lè w ap gade bèl grenn egzèsis sa, w ap gade bò videyo, w ap wè gen yon foto ki monte, w ap wè ke nou bay ansanm avèk tout imaj li. E w ap gade mwen menm la k ap fè mouvman an. E poko janm prese lè w ap fè li, e fòk ou toujou dwat lè w ap fè li, pran tout san w, bay tout ou menm avèk sa w ap fè a pou w fè l. Epi konsa w ap jwenn yon bèl bout ponyèt, jan w wè ke m ap fè l lan. Pran pasyans, fè li jan w wè l ap fè l la. Cuando tú estás trabajando su brazo, no tienes que apurar ni nada, tienes que ganar su posición bien, gánate bien y no apura nada. Toma todo su tiempo, dale todo su amor que tú tienes a lo que está haciendo y así tú puedes tener un brazo bien aumentar. Míralo, mira. ¿Ves el ejemplo? Así tiene que ser. Vamos, chicos. Lwil. Jan pull up sou set, Ketsa. Lwil. Jan pull up sou set. Jan pull up sou set, sa se kill team. Pa di la trèt. Nan pa di la trèt, sa se kill team. That nigga hate. That nigga hating, sa se kill team. Kill team. Bon ti mesye, nou retounen avèk mouvman ponyèt la. N ap pale de bisèp. Nou vini pou dezyèm nan. Lè yo di bisèp, bisèp lan li menm li gen plizyè fason, li gen plizyè pati ladan l, pou pale de ponyèt lan jeneralman. E lè, tankou lè y ap pale w de bisèp anatomi, anatomi an, bisèp anatomi, tankou y ap pale w de tout ponyèt lan, yo di w le corps humain regroupe de deux types de biceps. E premye a li menm li rele bisèp fémolé. Femol, ou va di ou ka al chèche li, ou ka ale sou YouTube oubyen sou Google ou tcheke li, bisèp fémolé, w ap jwenn siyifikasyon an. Li sitye nan pati enferyè a, nan pati enferyè la, epi nan kwis la. Pou dezyèm nan, auquel est consacré de cette page, li sitye nan pati siperyè ponyèt la. Sa vle di, pou videyo an, nou pa twò gen twòp tan pou nou ta esplike w de tout nèt, sa vle di, jan w ap gade mouvman yo la, n ap ba w kèk esplikasyon de yo menm, konsa ou kapab pran plis swen de ou menm lè w ap travay ponyèt ou avèk kèlkeswa egzèsis ke w ap fè a. Swiv nou sou paj lan, swiv nou sou chanèl lan, epi w ap wè tout sa ke nou gen pou nou fè yo. Mira, mira, mira una niña, mujer como hombre, gason, fanm, fanm kòm gason, e ou kapab travay kò ou pou kapab gen yon sante meyè. Mira, mira esta niña, mira cómo está trabajando, está formando su cuerpo. Le da todo su amor, toda su fuerza para trabajar su cuerpo, para tener un salud mejor. Mira. Cada día va a poner más bonita, más linda. Míralo. Vamos, vamos, chicas. Hombre como mujer, vamos. Sa se yon twazyèm egzèsis ou kapab travay ponyèt ou. W ap wè chak videyo ke m lage, w ap wè gen yon imaj ki montre bò videyo an, k ap di w men egzèsis ke m ap fè an, ke se yon bèl egzèsis li ye, ke l reyèl. E m swete nou ke nou abòne paj lan, pataje videyo yo, e share videyo yo, epi se konsa n ap kontinye travay pou nou. Bèl medam ayisyèn mwen yo, ti blòdè ayisyen m yo, ayisyen se ayisyen, jèn kore jèn, ban nou love lan. Bon mezanmi, zanmi m yo, patnè m yo, m konnen ke n ap apresye travay ke m ap fè a kanmenm. E sèl bagay m ap mande nou, ke nou abòne chanèl lan, pataje li, si sa p ap deranje nou. E Di moun nou ke nou renmen sa m ap fè a, epi konsa m ka gen plis enterè pou m ta kontinye travay sa ke m ap fè an. M swete ke nou abòne paj lan, pataje li, e nou menm tou pou n pran swen de nou menm, de sante nou, pou n kapab gen yon bòn sante an fèm, pou n kapab jere tèt pa nou. Muchas gracias a todos, muchas gracias, muchas gracias. Comparte el video, suscribe el canal y dale un me gusta y así nos vamos a trabajar más. Ok, frè m, sè m, zanmi m, patnè m, pèp ayisyen m nan, e m kwè ke jèn kore jèn, ayisyen pou ayisyen, m kwè ke travay m ap fè a, m kwè se yon travay ki vrèman bèl li ye, e pa gen anpil moun k ap fè l, sitou nan nasyon pa m nan. Pèp ayisyen, m pa kwè gen anpil moun k ap fè l, gen anpil ti blòdè k ap fè bagay emisyon, bagay radyo, e sou videyo k pral tonbe, sou kont moun ap fè bagay, bagay k ap bay, konprann? Mwen menm, m te just chwazi yon travay ki diferan, but mwen menm pou m te kapab ede nou nan fason sa pou sante nou, pou n kapab gen yon kò ki vrèman fèm e vrèman fò e ki bèl tou. Ti mesye m yo, ti medam mwen yo, m konnen ke nou renmen ti vant plat, e ti mouda bagay, ou konprann? E, but, pran sa an chaj, al nan gym, e swiv paj mwen an, epi abòne, pataje, share videyo yo, epi konsa n ap jwenn plis chans pou nou jwenn plis videyo pou n ka travay kò nou plis. Mèsi. Just si nou pa konn non paj lan, se Peter Johnny Joachim, epi abòne, like, pataje, pa neglije ba nou love lan. Mèsi anpil. Se sa m ap tann nan men nou. Ann pati.